plizyè ti bout videyo ki viral sou Telegram, bandi yo jwenn bagay nan men yo. Mesye yo ap rele paske dwòn kamikaz esploze vagabon sal yo gen bout pye, bout tèt, trip nèg rete atè. Fòs de lòd yo ki gen ladan team pye sòl, fè pye sòl nan fyèf Ti Lapli anndan Gran Ravin e lapolis nasyonal ap takle bandi yo trè fò e jodi a la ki se vandredi 21 mas 2025 bandi 5 segond yo jwenn yon ti bagay, nou wè gen plizyè videyo ki viral kote ITAG te mennen yon gwo operasyon anndan Matisan, anpil bandi blese mòtèlman e Normil Rameau vle repran kontwòl sitiyasyon an, gang yo kòmanse panike, gang yo kòmanse ap mouri e gang yo pral detwi nan jou ki pral vini an la paske entènasyonal la pase CPT a lòd pou elimine tout bandi avèk sapat yo. Apre sa, pou n masakre tout bandi avèk kravat ki enplike nan achte bal, nan achte zam nan peyi Etazini, voye bay bandi yo pou touye pèp ayisyen an. Ayisyen kale je nou, n ap tou fè revolisyon an. Revolisyon li ye, se sèlman sa k ap kapab mennen nou vè wout chanjman. Nou pral batay jiskaske nou delivre peyi nou anba men loksidan. E aswè a la, se kè kontan lakay popilasyon ayisyèn nan, kote Ti Lapli, chèf kriminèl team asansè ki gen ladan jeneral Bougòy Kilibway, ebyen mesye yo pran gwo kou anlè Gran Ravin, kote lapolis nasyonal ki gen ladan ITAG, SWAT, Boy, Team Pye Sòl derasinen anpil gang aswè a nan Gran Ravin, kay bandi Ti Lapli pran dife, anpil bandi jwenn bagay nan men yo, bandi yo ap plenyen, genyen voice Barbecue ki pran lari kote l kòmanse ap plenyen paske fòs de lòd yo atake Gran Ravin trè fò. Depi lòtrejou, lapolis nasyonal ap teke grenn bandi yo, ebyen nou wè yo te atake sòlda Ti Lapli yo nan komin Kafou Fèy, kote lapolis nasyonal masakre nèg yo avèk kout bal cha blende. Satan 1, Satan 2 te mete pye sou sòl Kafou Fèy, ebyen Ti Lapli te pèdi anpil sòlda. Nou wè CPT a te gentan lage 3 dwòn kamikaz sou tèt bandi Ti Lapli yo dimanch ki sot pase la. Ebyen, jodi vandredi ki se 21 mas 2025, lapolis nasyonal atake team asansè aswè a la, bandi pran kou pou yo pa chape, plis ke 5 dwòn kamikaz lage len dèyè lòt sou sòlda Ti Lapli yo, e nan minit n ap pale a la, gen anpil pale anpil k ap fè konnen yo poko gen nouvèl Ti Lapli. Ou kwè lapolis nasyonal pa ta tou fè gòl sa, se t ap yon kè kontan lakay popilasyon ayisyèn nan, si tout fwa fòs de lòd yo ta tou fè gòl sa, kote Ti Lapli ta blese mòtèlman. Se chanpay ke m t ap bwè, paske nèg sa yo fè pèp ayisyen an mal, nèg yo touye ti bebe ki gen 4 mwa, yo touye fanm ansent, boule biznis, boule kay, ti malere, ti malerèz, ebyen lè Ti Lapli, Bougòy, Kilibway tonbe, se fèt ki pral genyen lakay popilasyon ayisyèn nan. Nèg sa yo se mechan, nou sipoze aji avèk yo an mechan. Pa gen tete lang, pa gen sitirans pou bandi. Tout bandi sipoze ale dwat nan simityè. Zanmi mwen yo, Ayiti p ap peri toutotan gen moun k ap viv sou zile a. Viktwa se pou pèp ayisyen an. Viktwa p ap janm pou gang sal Viv Ansanm yo. Viktwa p ap janm pou ekip PHTK melanje avèk Lavalas ki kenbe peyi a an otaj. Zanmi mwen yo, mwen renmen nou anpil. Mwen voye yon gwo salitasyon pou tout zanmi k ap tande m, k ap gade m nan peyi Etazini, Lafrans, Kanada, Repiblik Dominikèn, Sibè Konekte, Brezil, Chili, Ayiti yo. Mwen renmen nou anpil. Ann tande kisa k ap pase nan peyi Dayiti. Enfòmasyon sa fè la une de l'actualité, ebyen kote ke genyen e bandi yo, ebyen ki yo menm te di ke yo pa gen sa nou ta rele, ebyen dwòn, ebyen pou nou montre w imaj pou nou wè, ebyen kòman ke dwòn nan li menm fè anpil dega, ebyen baz gwoup gang yo, epi e lòt enfòmasyon k ap devlope nan depatman la. Latibonit ki yo menm ki kontinye ap manifeste e mekontantman yo, ebyen pou yo mande ansanm avèk otorite yo pou kraze baz gang sila ki ansanm e ki yo menm ki kontinye ap teworize popilasyon an. Mesye yo tèlman alèz nan wout nasyonal la, yo menm yo vle pa chak fwa ke blende yo menm yo ta fè yon ti deplase, ebyen mesye yo ki montre yo pa twò lwen avèk wout nasyonal la. Enfòmasyon avèk divès lòt gen kapab devlope pou. Bonswa Salomon, bonswa Lionel. Bonswa Jimmy, bonswa Lionel, n ap salye tout entènot Moun Afè Bon TV, n ap salye tout Ayisyen k ap koute nou atravè mond lan. Nou trè kontan pou nou antre lakay ou pou vin enfòme w de tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Bonswa Lionel. E nou salye tout ekip la, Fradel Salomon, Jimmy, PDG nou, e pou papa, e chak grenn oditè, oditris ki trè enpòtan pou nou, ebyen nou salye nou tout. Ebyen nan kad aktyalite a, jodi vandredi a la, ebyen se yon plezi ankò yon fwa pou ke kapab enfòme w. Ebyen nou wè la kèk gran pwen n ap pral gen pou nou devlope, nou wè la e. Nou wè la, enben, zafè, enben, peyi Kanada ki kontinye ap pase peyi Dayiti nan betiz, sanksyon la, interdiction d'entrée au Canada, n ap pale de 4, anviwon 3 pèsonalite, Jeff Canaran, Jeantel Joseph, nou pale tou, gen plizyè lòt moun ankò. Enben, ansanm de pwen sa yo pral fè la une, e nou wè dosye dwòn, nou pral bay anpil verite zafè dwòn nan jodi a la, pa rapò avèk sa k ap pase dan la Repiblik. Ankò yon fwa, Pradel Salomon, nou salye.